kite tan pou ou, paske ou konnen m renmen w anpil e m pa ta vle pèdi w. Wi, mwen menm tou m renmen w, men lesansyèl la e pa senpman sa. Di m kilè w ap gen tan pou mwen. Chak wikenn, m ap fè tout wikenn nan avè w. Paske ou konnen chak jou m al travay de fwa pa jou. Cheri, ou pa janm retire tan pou mwen menn, men zong mwen la menn pou m fè zong mwen. Nan wikenn nan m ap fè yo pou ou. Yo yon ti jan lèd vrèman wi, men nan wikenn nan m ap fè yo pou ou cheri. Pa yon ti jan lèd menm, yo lèd anpil menm. Nan wikenn nan m ap fè sa, m ap fè sa. Ou si nan sa ke w di a? Si. Devan Bondye. Ou jire? Devan Bondye, m jire. Anfen, m gen yon sipriz pou ou. E vre cheri? Wi. Ki sipriz? M pa gentan di w. Ou ka di m cheri, bon nou ansanm la ou ka toujou di m. M pa gentan di w. E kilè w ap ban m li? Bon, demen si Dye vle, aprè midi lè m fin sot travay, m ap rele w pou w vin nan kay la. E vre? Mwen pa gen pwoblèm nan lè 2 zè kòm m ap fin sot travay bonè, m pa pral travay aswè demen, m ap jis rele w pou m ka vin chèche w. Oh! Bag Lady a manke tonbe wi. On fanm ki renmen m anpil wi menn. Cheri, sa k ap fèt la, kòman w ye? M te anvi wè w anpil wi. Mwen menm tou m te kontan wè w wi. Kòman w ye? Monchè, ou wè m pa ka, nou pa ka wè pou n pale plis paske ou konnen afè de travay la, nou vin pa gen tan, tan an yon ti jan kwense nou. Nou gen nenpòt yon semèn ke nou pa rankontre. Wi, ou konnen pa rapò de travay la, nou jis manke tan. Lè m vini pou m ka gentan prepare mon kò pou m ale nan lòt, pou m ka ale nan lòt travay la, sa koz m fatige anpil, e sa k fè m pa. Non, men lajan enpòtan. Mwen menm, santiman lanmou an pi enpòtan ke lajan tou. Men ou konnen, lakay pa bon, nou oblije fè de djòb jis pou n ka reponn a bezwen yo. De dyòb? Se pa de dyòb la t fè nou pa wè. Ou te toujou ap fè de dyòb la, nou te gen tan pou n wè. Hein, ou te konn wè m, ou te konn chèche wè m, lè w pa tande m, ou rele m nan telefòn. Men kounye a m wè ou rate sou mwen. Ou pa fè sa ankò. Sa t koz sa? M ta renmen w esplike m sa t koz. Si se yon lòt nèg ou gen sou mwen, fò w di m si se yon lòt nèg ou gen sou mwen. Men de dyòb la pa ka fè w pa gen tan pou mwen. Esplike m sa jodi a. M vle konnen. Oh! Ou konnen m se stil jan de moun sa yo, Stanley. Sa vle di travay mwen, ou konnen ki lè m antre, ou konnen ki lè m sòti. Sa vle di se kounye a w abitye avè m pou w ap repete m jan de bagay sa yo. M twouve w trè egzajere pou w ap repete m koulè de bagay konsa. Wè la w vrèman gate san m la. Ande m ale. Ale. Si m pa kouri konvèti. Monchè, ou konn sa k fè m rele w la dirèkteman? Se yon bagay m vle fè, m bezwen w ede m avè l. E se fiyanse m pral fiyanse ak mennaj mwen, m vle mande w ide a. Ki jan de ide ou ta bezwen konsa menm? Bon, ban m yon ide ki bon, paske dèfwa ou konn w ap fè yon bagay, ou ka fè l pou byen, epi demen ou pa konn ki kote l ka mennen w, li ka pote echèk tou. Bon, m panse si w gen anpil tan ak mennaj ou, m panse se paske w fè l konfyans, ou gen plizyè tan avè l. E se yon bèl bagay li ye kanmenm. Monchè, m pap kache di w mèt. Mwen ak fanm nan, nou gen anpil tan mennaj. Epi tou, li pa janm fè m anyen ki mal. Li pa janm fè m sa k pa sa. Pou m ta eseye lese l. Bon, pou mwen menm, m rete kwè sa t ap enpòtan pou m ta fè l. M ap fiyanse avè l demen si Dye vle. Felisitasyon monchè! M byen kontan. Bagay yo bèl nan monnen. Hein! Ou gen lajan. Depi moun pral fiyanse se maryaj ou pral, e marye ou pral marye, maryaj la tou prè. Sa w di la a pa si tèlman fin enpòtan non. Se pa paske bagay yo bèl nan menm. Monchè, pou m byen di w menn, mwen renmen fanm anpil menn. Yon bon ti bagay, bèl ti fanm menn, mwen renmen fanm nan anpil menn. An palan de sa, m montre w li deja? Ou poko janm montre m li non, nou zanmi lontan. Mwen menm jodi an si w ta montre m li m t ap byen kontan. Se pandan n ap pale la li ta vin parèt tou, li t ap pi fè m plezi toujou. Li t ap pi bon toujou. Ah bon, si e pou sa m ka montre w li. M ap tann sa mesye Erol. Nou zanmi lontan. Ok. Mwen deside m ap montre w li jodi a. Ou trè egzajere pou w ap repete m koulè de bagay konsa. Wè la ou vrèman gate sanm la, ande m ale. Ok mèt. Ah wi, tout bagay anfòm. Felisitasyon, bèl bagay. Ebyen ok. An pasan menm, di m non, ou rekonèt tifi a? Montre w foto a men w etone. Non, m pa rekonèt li non baz. Ebyen ok. Kiyès moun sa? Mwen menm cheri. Antre non.